Latibonit la sanble ap tonbe nèt anba kontwòl bandi ame yo pandan anpil sitwayen ap kritike silans ak pasivite otorite yo devan kriz ensekirite a. Madi pase, manm gwoup ame Kokorat 100 Ras yo mete dife nan komisarya Machan Desalin epi boule l rapliyete detwi l avèk anpil kout mas. Nan Ba Latibonit, bandi yo kontinye enpoze lwa yo pandan popilasyon an kontinye ap viv nan lapèrèz. Semèn sa a, plizyè moun nan Senmak te desann nan lari pou mande plis sekirite ak entèvansyon rapid fòs lòd yo nan rejyon an. Men selon plizyè obsèvatè, otorite yo pa bay repons klè devan kri detrès popilasyon an. Radio Télé Sylvestre.